Wè, wè, wè. Kite m pran tanperati w. Kisa w wè m genyen bebe? M wè w fè maladi sik ou te bay sikre w? Manman, lèt genlè tonbe nan kalbas ou wi manman. E fò w fè yon bagay mwen pou pa m pa touye m wi, ou konnen ou k pi sitirèz. Kòman e mwen k pi sitirèz la Timona? Sa vle di fason m aji avè w la, m aji avè w twò mou. M kite w fè w sa w vle, e sa fè w ka ap derespekte m konsa k fè w ka ap di m sitirèz la wi. Manman, fò w fè yon bagay pou sove pitit ou wi manman, paske nou gen menm san, nou fèt ak menm matyè epi nou gen menm defo. Nou youn ka soutni lòt. Timona, kòman nou gen menm defo a? Ou pran m pou yon libètinay menm jan avè w, pou poutèt sa w di a m ap kite papa w bat ou, m p ap fè anyen pou ou. A ou p ap ede m manman? Hey, gade kout baton k pral tonbe nan ti mouda chèch mwen an. Fyèl mwen pe pete de fwa. Timona e pou degaje w al fè yon tès wi pou m konn si yo pete fyèl ou vre. Paske fò m konnen si ap gon bebe Mona. Epi mezanmi pa bliye pataje video a mete dife nan kòmantè a pou n ka jwenn rès la.